Enben, ok. Veye lè yo konn ki manje w renmen. Veye lè moun konn ki bwason w renmen. Fasil yo ka anpwazone w. Pa bay dyab la pwen fèb ou. Pa bay dyab pwen fèb ou. Pa menm kite dyab la konnen si w pè koulèv, si w pè krapo, si w pè chat, si w pè sesi, si w pè sela. Pa kite ènmi w konn feblès ou. A? Veye, lavi fasil. Ki challenge ou gen sou do w la? Leve, benyen, met rad, soti, ou antre. Ou pa gen yon gwo fado k sou do w, ou pa gen yon bagay ou anvi regle? Oh! Youn nan bagay ki detwi nou lè nwa, nou renmen fè bagay fasil, vi fasil. Nou renmen vi fasil. Epi nou renmen rich, plop plop. Blan an ka fè yon bagay la pou li kalkile nan 50 an l ap rantre kòb li a. Ou menm depi w fè l la nan plop la, dep dep, nan bat je la pou w ranmase kòb la. E sa k fè entèl ap vann ou komès. Li kalkile l.